Bonjou oubyen bonswa, kòman nou ye? Se avèk yon reyèl plezi pou nou te rankontre w ankò. Nou pral prezante w dosye Bedjine ansanm avèk Kadilak kote Bedjine li menm li di l pa ka sipòte ankò kote Kadilak trayi l li menm li pa kwè ke l pral jwe mizik ansanm avèk Kadilak ankò paske bagay la blese l jis nan zo, sa Kadilak fè a li menm li blese l anpil e li pa kwè l ap ka dòmi. Bon, dezyèm dosye ke nou gen nou pral pase sou dosye Blondy Ferdinand ansanm avèk Mazora, Mazora fè gwo reyaksyon kote li reponn Blondy Ferdinand, li menm di ke Blondy Ferdinand si l pa kraze l se li k pa vle paske li konnen byen ke Blondy Ferdinand renmen l anpil. Nou pral pase sou tout dosye sa yo, nou pral fè w tande yo, nou pral fè w viv yo, kisa k ap pase konsa sou rezo sosyo. Bagay yo anpil, bagay yo anpil, se tan ki pa genyen pou nou pale koze yo. Sa m nan gwo pwoblèm la. Men le pire c'est que sa k rele dòmi an guys pap pase dòmi. M pap ka dòmi san misye. Sa k rele dòmi an guys pap pase bò kote m. Men le li fè m yon bagay ki deranje m anpil. So m pa chwazi nan pale avè l ankò. Men le pire c'est que m konnen san li m pap ka dòmi. San misye, sa k rele dòmi an guys pap pase bò kote m menm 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 menm. So m nan gwo pwoblèm la and jan. Bon m konnen w renmen m. Retounen nan kò pou tande. Bon m konnen w renmen m. Wi. Ou renmen m kòm nèg e mwen k pa t ret sou ou. M jis pa feel ou. Paske pa gen anyen lakay ou ki ebranle m. M pa gen okenn santiman pou ou antanke fanm a gason ditou. You don't feel me, baby. I don't feel you. Konprann? Ou pa rive sou mwen. Bon m konnen w renmen m. Retounen nan kò pou tande. Bon m konnen w renmen m. Wi. Ou renmen m kòm nèg e mwen k pa t ret sou ou. M jis pa feel ou. Paske pa gen anyen lakay ou ki ebranle m. M pa gen okenn santiman pou ou antanke fanm a gason ditou. You don't feel me, baby. I don't feel you. Konprann? Ou pa rive sou mwen. Bon m konnen w renmen m. W ale bebe, ale non pitit pou mwen. Love you boo. Hein? Non sèlman ou derefize m, hein? Ou derefize m, ou di m non, ou pa dakò renmen avè m. Bèl timoun en fleur de l'âge. Bèl timoun, nou sonje epòk Linda, long cheve sou do, bèl ti grimèl, ap fè fureur an Ayiti. M chwazi dan pouri an. M fè chwa dè dan pourriture, dè dan nwa. Jansiv woz epi dan nwa. Sèl mwen k t ap gen volim tipikman nèg sa nan men m. Mare! Men madan Mazora, vin bay madan Mazora lòd. E ou k t ap batize maryaj mwen ak Mazora, Mazora di m non. Al fin, wi. Sa k ap fèt la menm, Blonde? Al file Mazora, Mazora di m non, wi. Blonde, ret nan wòl ou non, cheri. Kounya la, menm, m oblije se reziye m reziye m mwen pran yon lòt nèg. Konprann? M reziye m mwen pran yon lòt nèg. E madanm sa k t ap marenn maryaj la? Bagay sa nan fanmi an lontan, se yon bagay nou tout fanmi an nou pale de li. Bagay la tèlman fè nou mal. Matant mwen gen pwoblèm, li di m wouch, kounya m t ap gen yon pakèt timoun mazora nan men m, gad sa mesye a fè. Se sèl fanmi m ki t ap gen grenn mazora sa ladann wi. Nèg la kill dream mwen, Blondedy Ferdinand, kòman nou ka ede w bebe? Salut bebe. Bon men cheri m pa ka konprann se pou nou sispann rele m map fon map pase lapèn mwen se kriz mwen map pase se penitans mwen map pase tristès mwen map pase mazora strese m anpil bye bye bebe mazora strese m mwen santi m strese. Mwen strese. Fanmi, tout moun nèt gentan di m Blondedy. Blondedy. Blondedy Ferdinand. Fanmi m gentan di Blondedy. Grenn nèg mazora sa a, se lakay nou pou l ye wi. Matant mwen, ou konnen matant mwen an, matant mwen m te ye alepòk. Matant mwen ki elve mwen Nadin. Nadin di gade grenn nèg sa a, ou konn abiye santi bon, k ap mennen la a. Epi dan l manke, anlè yo pa gen, epi anba yo pouri a. E lakay nou pou l antre wi. Ou konprann? Mwen m al dèyè nèg la, premye nèg nan lavi m ki refize m wi, ki rejte m wi, mazora. Yon nèg ki manke 6 dan anlè epi tout anba yo pouri. Premye fwa sa fèt nan listwa. Fò w peye sa w fè a, fò w peye l. W ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Blondedy Ferdinand. Oui mon amour. Oui. Kote w te kote w tache l lè w te vini boo? Ah m ap mache li pou ou mon amour. Ah men m ap tann ou pitit fi m, m ap tann ou. Bon, ban m mete w sou speaker bby. Ou mèt pale. Fon ti bese tele a mwen. Bonswa bonswa tout moun bonswa bonswa netèz mwen yo kòman nou ye e non pam se Magdala Siméon alò m te m te nan live la jou ki te 25 novembre m te vin pran blonde light m te vin pran ti lwil la kèk bagay yo ebyen map fon ti pase e kèk e ti pwomosyon ba nou la.